Si gen yon konsèy ou t ap bay dènye ex ou an, se kisa l t ap ye? M swete l ke pwochèn fanm li pral gen nan vi l la pi dous pou l pa kouri ale kite l jan w ap kite l la. Poukisa? Zòt gen imaj ansanm avèk yon bèl demwazèl kote n ap trete yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se yon konsèy ke w kapab bay ex ou. Salut! Salut Ricardo. Ou anfòm? Wi m anfòm avèk Jezi, ou menm? Anfòm. Kijan w rele? Judith. Judith? Kès ki ba w bèl ti non sa Judith? Manmi m avèk papi m. Oh my God! Vwala, nou ansanm avèk Judith nan mikwo epi kamera Zangle Imaj. Judith, nou pral poze w ti kesyon, èske w prè pou sa? Wi. Ou pa gen ex? Wi. Ou gen ex? Mhm. M panse w pa t ap janm gen ex mwen menm jan m ap gade w la. Men kòman sa? Pa gen moun ki pa gen ex non. Antouka, mawozo ki chwazi pou ex Judith yo, mesye m regrèt sa pou nou, paske yon moun konsa pa ta sipoze gen ex. E si w ta gen yon konsèy pou w ta bay ex ou, se kisa l t ap ye? Èske m gen konsèy pou moun konsa? Men sa, sof ke sa m ka di, moun ki retire antrav sa nan kò m nan, mèsi. Fo deklarasyon w fè la wi. Ah! Gwo bout konsèy sa a? Wi. Mèsi anpil manman. Antouka, èske w kapab di Zangle Imaj Media? Zangle Imaj Media. Alèz. Se li k di l, se pa mwen k di l. Si ou t ap bay ex ou yon konsèy, se kisa l t ap ye? Ey, salut! Bonsoir, monsieur. Kijan w rele? Laurie Guerrier. Laurie? Yes. Ok, byen. Nou ansanm avèk Laurie Guerrier la, donk nou pral poze l yon senp kesyon pou l reponn nou yon fason ki kapab fè nou plezi oubyen pa fè nou plezi tou. Ok? Èske w gen ex? Wi, m gen ex, m gen anpil ex. Oh my God! Laurie di l gen anpil ex. Pa gen pwoblèm Laurie. E si gen yon konsèy ou t ap bay dènye ex ou an, se kisa l t ap ye? M swete l konn pwochèn fanm li pral gen nan vi l la pi dous pou l pa kouri ale kite l jan w ap kite l la.